Moïse, mwen wè se de chenn nan men w, kisa sa vle di? Ebyen, chenn sa yo, li senbolize yon verite ki petèt te kache, men nou dwe mete l aklè pou yo wè. Se ke pa gen Ayisyen ki an libète. Nou pa lib. Nou pa lib menm sou pwòp teren nou, menm sou pwòp peyi nou. Se vre, Ayiti a été appelée la mère de l'indépendance, la mère de la liberté, ki ede anpil lòt moun jwenn libète, men poutan nou nous nous trouvons esclaves sur notre propre terre. Paske, kòman ou fè esklav sou pwòp tè w, si w pa ka fè jaden, ou pa ka plante diri, ou pa ka plante bannann, gen yon pakèt devlòpman ou pa ka fè, se ke ou esklav, ebyen ankò ke konsyans lan. Se pou nou rann kont ke nou gen yon chenn nan men nou toujou. Chenn sa a, li fè tout pitit peyi a ap soufri aletranje. Yo voye w ale nan Biden, epi lè w fini yo lage w nan lari, tè pa w la la. E y ap fè tout bagay ki genyen pou ke tout dirijan k ap dirije yo, yo dirije pou lenperyalis. Se sa k fè ke lè yo fin dirije, kisa yo fè? Yo retounen lòt bò. Mwen konsyan ke mwen pa lib. Si n te lib, nou t ap gentan pèse Marion pou nou wouze, men mesye yo pa dakò. E nou te nan prizon pou sa ke nou fè pou peyi a, ke mesye yo di non, nou pa lib, se yo k pou deside pou Ayiti rete ozanfè..